M santi m ta kontinye ansanm avèk ou. A, w pa bezwen fè tout bagay sa. M prale jis byen lwen. Bon, mwen menm ki pral separe la ansanm avèk ou non. Ou oblije separe avè m, poutèt e pa lakay mwen ou ta pral mennen m, se nan wout ou ta pral mennen m. Ebyen, kòm m gen nimewo a, n ap pale. Ou gen nimewo m, w ap rele m. Pa ban m manti. Non, cheri, m pa nan manti. Ou di m ou pa gen madanm. Non, non, ditou. Atansyon. Atansyon. Ebyen, m ale wi. Ok. Ok, bye. Sè m fin depoze l, pa mwen santi m ta ale vre non. Kòm m gen nimewo l, tout bagay ap mache kanmenm. Avanyè, m ap pale avèk Maestro Dave, m ba l on konsèy pou bagay m tande k ap pale, bon m pa menm konnen si l pran konsèy la. Bon, si l pa pran konsèy la, fè k gade l, e li menm ki konnen. Men mwen menm sa ke m t ap di l la, m deja di l li. Si l bon pou li, l ap wè l tou. Lakay ou m prale papa. Papa, mwen pitit m chita la. Ou pa janm pa bò lari. Bon pitit ou konnen fò n chita deyò a, bon sa n ap ret fè. Papa mwen. Gen zen pou ou pitit. Ban m la. Mwen pa ka chita, ban m kanpe. Apiye w, apiye w. Kijan m pral apiye m nan? Bon, zen sa tèlman, zen an tèlman bèl m pa ka chita. Ban m di w, e chita pou chita pou pi ban m zen an pi byen. Mwen renmen zen. Kòman m pa renmen zen? Ou pa konn fanm ki bò m ye. Lage sou mwen. Gade, gade fèy figi l, li renmen zen. Men kòman ou ka renmen zen konsa? Kòman m pa renmen zen an, Sansan? Pandan m pral kay Esther a pitit. M ap mache m tèlman santi m anvi yon bagay, m gon kou k ap bat mwen epi tou m di bon m fè yon sòti. Kounye a yon nèg ou te. Men tann mwen sa w gen yon cho konsa. Ebyen lage sou mwen. M konnen pandan m pral kay Esther a lè m rive lòt bò a pitit m gen yon visye ki kanpe dan yon machin. Kounye a tou e machin nan ou wè li kanpe bò kote l la non. M te anvi rele mesye a. Li rele w avan. Mesye a gentan rele m avan. Danje pou prezi. M fè ti pòz kòmsi m pa t di sa, epi lè m parèt, m rele mesye a di m nimewo telefòn. Li renmen m. Li se E mwen ki te bezwen yon nèg. M tou apiye m cheri. Men l di m li pa gen madanm, mwen m pa vle nèg ki gen madanm. M pa anlè non. M oblije di foto a m ap gade. Li genlè gentan deplase wi, m te anvi pale avè l la. M santi chak segonn fò m ta tande vwa l k ap di m je t'aime. Ay! Mwa! Li pa gen madanm, mwen m pa vle nèg ki gen madanm. Men m bliye, m bliye wout kay Esther a. M pa bezwen di w tèlman nèg la. Tèlman bagay la bon pou ou. Bon, m gentan tèlman damou la, m pa konn pase kisa. Tèlman, Sansan. Mwen menm mwen la, m la pou m pote tout konsèy pou nou. Non, m p ap di w anyen non, m pa pral di w kite nèg ou non manman. M pa pral di w kite l. Oh, ou pa konnen demen si Dye vle si pa Men yon sèl bagay m ka di w, paske mwen menm m la pou m konseye nou tout la. Ok, ou wè l, ou poko konn kiyès li ye, kiyès li pa ye. M pa bezwen konn kiyès li ye, lè m ap Kounye a, dèske ou te renmen l, li nèke rele w, ou nèke antre sou li. Lè m ap viv avè l la, m a konn kiyès li ye, m pa bezwen konn kiyès li ye. Ebyen. E la fwa ou menm ou rete la fè ti granmoun figi. Ah, fò m fè ti granmoun mwen cheri, fò m tann. Fò m tèlman renmen. Ou wè mwen, bon, li di m l ap rele m vire telefòn mwen, m met telefòn mwen nan chaj li lakay mwen la. Ou wè lè l rive la, e nan men m pral kenbe telefòn nan pou m tann apèl. Oh oh! E pa ti damou non. Tèlman damou nèg la. Ou wè talè a m te di w Brezil pran gòl, kounye a se Ayiti k pran gòl. Non cheri, ou wè bon, m ap pale avè w la, m panse a nèg la, m anvi ale. Merde. Tèlman m sonje nèg la, tande. Ebyen ale non. Pa encho cheri. Ale non. Bon bagay. Ok. Mezanmi oh, fi a nèke wè. Gade koze non peyi. Kounye a prèske se pa fi yo, se pa gason yo non ki chèche mesye yo. Kounye a e fi yo ki chèche yo. Mezanmi gade yon pwoblèm. Kounye a lòt la va di nou konsa oh li wè l li te anvi al pale avè l li sesi li selòt. Wè non kòm solèy la cho. Genlè m ap leve m ale tou wi. Te m rete toujou kòm l ap pale. Ban m rete toujou. Zanmi w Dashka. Oh Dashou. Sa k gen la? Ala nou manman. Kijan w ye madanm? Mwen la wi, ou menm. Ah m pa tande bri. M la. Ebyen konsa w nik mwen chwazi vin lakay moun kounya? M rele w m pa jwenn ou. Ou pa janm pa rele m pou w pa jwenn mwen. Wè si m pa jwenn ou tou. Sèl ou wi k toujou rele m ki pa jwenn mwen. Telefòn ou gen dwa pa vle w rele m. Ebyen sa depan de konpayi w ap sèvi a. Ah bon. Lè w ap vini kounya m ta swete w ban mwen bri ba yo pa menm jan menm. Kisa poukisa? M gen mari. Jiskaprezan. E si l te la? Jiskaprezan ou pa janm vle ban m nimewo nèg sa toujou? Ou jwenn mwen, si yon travay w ap ba l ou mèt pale m wi m ap voye l ba ou. Tèlman w renmen l. Poukisa? M mande w. Ale w ap pale. M wè nimewo nèg sa enterese w anpil. Ale w ap pale konsa yon vye nèg tou lèd. Moutre m foto l mwen. Ah bon! M pral met nan lavou cheri, ban m aranje m. Ou wè mwen menm m ka frekante nèg lèd? Mwen non fè nwa wi. Sa w gen w prese? E pa nèg mwen w bezwen konnen? Ak kondisyon, yon sèl kout je. Tèl Ban mwen. Si w pa aksepte, di m. Ban mwen nèg la pitit, ban mwen baka w ap pale pou li a. M prèske pa moutre w li ankò wi. M aranje m tou chè. Sipriz! Men dan nan. Ah! Pou nèg sa w ap fè stè w pa vle bay nimewo l la. E li k ap bay pwoblèm nan menm wi. E li, e li, e li w bezwen bay travay la wi. Bagay wi. M wè w bezwen ba l travay ak tout fòs. M panse w bon bagay wi. Ki travay ou gen pou li la menm? Sa pa ka mete nou nan koup. Dja kite nimewo a. M te kite l menm, m pa t ap janm ka ba. M ap tcheke Dave la, m pa jwenn li sèlman paske m sot pase lakay li a, m pa wè misye, m wè 2 moun ki chita. M wè 2 timoun yo kite nan kay la, ni menm madanm nan m pa wè. E ke m konnen isit la li pa fin nòmal pou moun ta kite 2 timoun nan kay paske timoun yo dezòd, yo pa konn ki aksyon timoun yo ap mennen dèyè do yo. Men m wè Dave plis sou pliye kounya la, li chita. E afè fanm sèlman l ap regle. M gen enpresyon kounya menm tan misye pa vin gen pou madanm li lakay li. Sou mwen misye son bèl nèg. Ke yo pa la wè se afè fanm l ap regle. Sa k gen la ti jèn? Oh anfòm wi Robert, kòman w ye? Sa k regle menm? Bon m la m poze. Oh an bay mesye yo nan ti baz la, ki men? Mwen m te kache ti nèg yo, paske m te kache nèg yo plis renmen Dave wi. Ou ki alèz la nèg sa yo, ki an fè detache sou yo a menm? Bon, m vin remake kòmsi fason ke nèg yo ap fonksyone li pa vrèman fè m plèzi. Paske lè m ap swiv jan Dave ap fonksyone, ni li ni Kino, nèg yo plis pran pòz pleyè. M gen enpresyon menm tan Dave vin pa gen pou madanm li kounya. Yon sèl ti pwoblèm ki genyen, ou menm ou pran pòz pastè ou papa, sa fè nèg yo prèske. M te kite l menm, m pa t ap janm ka ba ou l non madanm. E mwen k byen avè w, nèg la pa byen avè w cheri. E apre sa, sa w regle menm? M la, m ap swiv. M wè m vin la pou pran m. Bon m di w se yon bagay m vin chache. Sa w vin chache menm? Bagay pou m manje, pou m bwè. Paske e ou k madan dyaspora. Mari m pa dyaspora, mari m se bòs. Li pa k vwayaje. Ok, madan bòs dyaspora. M panse kounye a w gen lajan, w parèt kòm yon bèl bèl fo cheve. Konbyen kòb w achte bagay sa? E alò? Bèl ti rad, bèl, hey! Nèg la, nèg la ap okipe w tout bon, e sa fè w pa vle pataje l la wi. Sa pou pral, gason konn pataje. E yon vye nèg tou lèd wi. E yon kilòt li ye, m pral mete l avè w, gad yon tenten. Nèg la tou lèd. Ah, sa espre w fè. Bon m moutre w li w wè l nèg, li renmen w gentan twò renmen li, m pap ba ou l cheri, pa fatige. Gaz, m atann ou a nèg ou a. Kòman? Mari moun e ji pa bay. Kòman? Mari moun e ji pa bay. Mari kiyès li ye? Li pa gen madanm? Mari moun se ji pa bay men raple w vagabon e tiyo leta chak moun gon bout gon bokit anba l. M renmen bokit pa m nan. Esther! Bokit pa m nan. Nimewo nèg la ou pa vle. Mwen pa mete w nan wout. Genlè nèg mwen ba w pwoblèm. Ou prale kounye a oubyen? Wi, m prale, m prale. Ann ale. M pa kwè sa ka mete nou nan kòt pou yon vye nèg ki pa menm bèl. Tann mwen. Mwen m konnen vagabon e tiyo leta. Si m ap plen bokit mwen kite m plen. Pa ban m pwoblèm. Ok. Jan w konnen e ji papay yo ye a, mwen menm e tiyo leta ye. M pa p rive lwen non. On lè w a esplike m. Mache pitit mache. Ou pa bezwen vin la ankò non. Ou kòmanse ban m pwoblèm. Mon cheve. Pran pòz pase w papa. Sa fè nèg yo prèske pa kole sou ou ankò papa. Men non, mòd de vi nèg y ap mennen an m pa ka mennen l. M sot pase lakay Dave la la, m mande pou li, m mande pou madanm li, yo pa la. Se 2 timoun ke m jwenn nan kay la. E 2 timoun sa yo, bon se 2 timoun piti. Timoun yo pa responsab vrèman. M pa wè timoun yo ka pran swen tèt yo. San di, m pa kwè e vre. M di w, ou di m ou pa kwè e vre. Bon e mwen k sot pase lakay yo a. Lè m rive Dave, ou wè madanm Dave? 2 timoun mwen jwenn nan kay la. M mande pou yo. Donk kounye a m kite emisyon pou yo. M di lè yo vini, y a chèche wè m oubyen y a sone m. San di. Ebyen mwen menm m tou pa rete la tou non mwen menm m ale frè m. M pa wè nèg yo nan ti baz la papa, ou konnen m te vin koule ti gwòg mwen avè yo m pa wè yo frè m, m ale frè m. Ebyen respè men, pase m pa ka nan stil pa nèg yo, m chanje avè yo. Bon, m vin remake Dave plis player kounya wi, menm Kino m prèske pa wè misye ankò. Misye chita e dèyè fi sèlman l ye. M pa konn sa misye ap regle. Pi devan nèg yo a konprann, lè m ap pale ansanm avèk yo se nan enterè yo m ye. M panse y ap konprann sa. Ou konnen gason ka fè nou enmi wi. Kòman pou m fè pa vin lakay mwen? Ou di m pa vin lakay ou. M te di m pa kite men e pa se nan mache. Pou ki lè w panse n ap bwè lanmè? Bon, poukisa ou gen telefòn ou menm? Ba yo pa bon mwen ditou non pou sa. Kilè y ap bo la? Jojo lè bagay yo te bon pou mwen, yo pa t bon pou ou. Epi lè sa ou pa t mele l avè m. M pa t janm wè w m ap big up, m big up ou bon m pa janm. Èske poko, sa k fè w pa janm rele m? Minit ou pa gen oubyen? Wi minit m pa gen. Mete yon ti bagay mwen. Madan bòs. Si gen tan. Kote w ap fè m? M ap tounen? M ap tounen lakay mwen. Sou la la. Lòt semèn nan, m ta swete pou moun ta w. Fò nou pale. W ap moun ta w? Ou pa gen, e pa ou ki pou di m sa pou m fè non. Ay, ban m fè yon ti poze la. M tande Christelle ap pa vle ban m nimewo a pou nèg la. Jan m wè Christelle ap byen pase la, fò m chache konn kot nèg la ye. M prefere pase yon baton fò m gen nèg sa. Fò m gen nèg sa paske m wè Christelle a bèl grèf li nan tèt li, mwen menm gad eta m, gad sa k nan tèt mwen. Fò m gen nèg sa kanmenm mwen, m pral chache jere sa. M pral chache jere sa. Bon m leve m tou, bon m tou leve pou m al wè kote m jwenn avèk nèg sa. Paske fò m jwenn avèk nèg sa kanmenm.